Rete. Tanou. Tanou. Li fè w mal? Wi. Ou la lontan? M pa la twò lontan non. Kyèt. Se pa chodyè a m ap chache w. Chodyè yo lage m la wi. M la lontan wi. Ok. Yo bat ou anpil? Anpil. Kòman w ye pitit? Ah, byen, ou konnen m la konsa. Depi lè m te wè w lòt jou a, m pa janm wè w ankò non. M la. Ah, ok. Ki kote w ap rive la? M biwo a m ap desann. Ah, ok. M byen kontan m pa wè w. M wè w vrèman bèl. Se la w rete a? Ah wi, men kay la. Ah, se kay sa mennaj mwen achte pou ou? Wi, kay sa, men m p ap gentan vizite kay la. Paske m vrèman prese, si m ap sòti yon lòt fwa ankò. Sonje sa m te di w? Wi, ok. M panse se sa, men ou konnen. M ap pale sou sa ansanm avè l. N ap gade pou n wè. Ebyen, n ap pale cheri. Dakò. Bon, frè, mezanmi, kòman w gade m konsa, papa? So, menm si m se yon enkoni pou ou, m pa kwè sa yon pwoblèm, bagay sa. Ah, monchè, oh, pa frè avè m, pa frè nou. So, bon, mwen menm, nan zòn nan la m fenk vin abite, men m se yon frè, m te ret Leyogàn, e pastè legliz Batis Ebenezè ki dirije pa pastè Yunick Joseph. Bon, epi pandan mwen legliz lòt bò la tou, epi mwen menm sa m fè se eseye pale moun de Jezi Kris, bay sa yo, kòmsi Jezi ap vini, men èske ou pa ta renmen asèpte Kris, bay sa yo, kòmsi pou lavi w ka sove? Pou sove? On bèl bagay wi men, lè w konnen kòmsi se nan Kris w ap bite, on bèl bagay men. Pou sove m byen si ke m sove deja. Oh, bon, ou asèpte Kris deja? Sa fè m di w m sove deja. Ou pa poze m kesyon sa k fè m di w sa. Sa k fè w di m sa? Monchè, m te soti nan yon fami pòv. Kounye a la m vin gen kòb, m vin bòs. Ah, mezanmi, gade yon ti bagay. Gen lajan avèk bagay sa w di a. E de bagay diferan wi. Imajine w pou valè moun k ap byen vire bagay sa yo, ki gen lajan ki mouri mal, ou menm ki te nan Bondye bagay sa yo, ap gen ap sove frè m. Bon, m poze w ti kesyon, sa k Bondye? Bondye, bon e m pa rekonèt li, men se yon de m tou piti nan bagay levanjil la m leve, yo ap toujou ap pale m de li, e pou sa l fè pou mwen, anfen. Non, sa l fè pou ou? Wi. E pou sa l fè pou nou tou. E pou m byen di w, si w kanpe la, nou ka pale la, antanke de frè, e bon, se gras a Bondye, a se li k papa nou tou. Ban m tou di w yon fwa. Levanjil w la, e preche ba moun frè parèy w yo, tande. Nou menm se ti jèn ak ti jèn nou ye, men ta di fò ta va kòmsi ki yon fason pou lavi w ka sove. Paske deyò pa gen pi serye, deyò a se vakabon nou di, tiye moun, bagay sa yo. Fon jan pou lavi w ka sove, pou soti pami vye bagay sa yo. Kòmsi lè m di sa yo, pa paske m konnen se yon bagay ladan l non. Men kòmsi mwen menm antanke pitit Bondye, e pa mwen menm sèl non, ni ou menm tou, m di w sa, esplike w bagay sa yo. Kòmsi pou w yon fason pou sove lavi w menm. Fò w bat chanje konplètman menn, pa plede bloke nan lari a, eseye kòmsi konvèti, swiv Kris, petèt lavi w ka sove. Tann, tann, tann. M byen, m tande sa w di yo, e m konprann sa w di yo tou. Ou konnen lè nou levanjil konsa, nou visye anpil? Ah, waw. Bon, ou wè sa w di nan la. Talè, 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 talè. Si se kòb ou bezwen, frè m, talè, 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 talè. Si se kòb ou bezwen, ou mèt di m se kòb ou bezwen. Bon, e pa sa fizikman, frè m. Pou m ba w kòb pou w byen pase. E pa sa, frè m. Esansyèl la, an pou menm, lajan pa w la avèk Jezi Kris nan la, Papa nou tout ki nan syèl la. Ki levanjil sa? Lajan pi enpòtan ke li? Ki Jezi sa? Waw, ban m yon ti bagay. Yo, wi, vi w koute plis wi menn, tank ou pa nan ofri m kòb bay sa yo. Levanjil la, li trè bon, li enpòtan anpil menn, se w bat pou sove lavi w. Konvèti menn. Son bagay serye w t ap pale m wi nèg. So, Yo, alo vouzan de papa. Waw, frè m pa panse l konsa, frè. Oh! Non, mwen, W ap manyen m menn? Non, menn. Oh, e pa frè m ou ye? E pa frè avèk, se frè avèk frè, sè avèk sè, e pa vre? Frè avèk frè, frè ak sè. Tout a kiyès? Kase kowona w gen. Bon, Bondye, bon, e papa nou tout li ye menm. On sèl la nou ye, frè. Ou pa konn bagay sa? So, fò w kreye yon fason menm pou sove lavi w menn. A di deyò a, e pa pou pede fè mal bagay sa yo. So, frè m a pa wale menn. Bon, m ta swete ke chanje lavi w. Bon, bon vwayaj, lapè Bondye avè w. Oh. Lè m ap kalkile, si m pral fè replik ansanm avèk nèg yo, li p ap bon pou pitit fi m nan non. M ap ba sa vag. Si m pral replike ansanm ak nèg yo, si m pral fè yon fas a fas ansanm ak nèg yo, m manke pèdi pitit fi m nan, m ka pèdi l nèt. Sa m konte fè la? Ban m ba sa vag. Pou pitit fi m nan gen yon vi demen, m oblije ba sa vag. Paske m pa pral chache kenn, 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 okenn, okenn, okenn bagay nwi lespri pitit fi m. Non. Ay li k priyorite pou mwen. Oh! E a piti sa k t ap mande nou kòb lòtrejou a? Shit! Misye genlè vin gen kòb kounye a. Ban m tann misye rive m rale yon 1000 goud nan men l avan. Yo m ba w papa. Ou pa ta pran l frè? Kilè w wè kès sa? Menm retire linèt la pou wè kiyès. Ah, ou menm? M pa t panse se ou non. Kòman sa ye? Ou anfòm wi, sa k gen? E pa tou la lòtrejou m te wè w pòv menn. E vin wè w fre kounya menn. Sa k pase? Sa m te di nou? Kiyès ou te di nou an? M te di nou panse a demen, mesye. Panse a demen. Fòk nou panse a demen. Moun n ap imilye jodi a, se li k ap ka ban nou yon pen jodi a. Se sa pou n met nan tèt nou. Sa pou n met nan fon tèt nou, tande. Yo wè sa w di a tou retire fwa tande. Kòman? Ou konn kiyès ki mwen menm nan deja? Yo. Dayè ou konnen m gen pouvwa nan mouda m. M ka achte chèf tout bagay. Ki pouvwa? Lage nan mouda m. Si gen pou pouvwa, e nou ki gen pouvwa nan mouda nou. Oh, konsa. Sa gen la menm. An nou koze. Monchè, se pa Bondye Jezi, m ta fè tcheke la wi. Ebyen se anndan m te ye la, m di ban m pran ti van deyò. Ba mwen k ap antre anndan l ankò. Chita la kòm ou gentan chita pa di. M konnen nou pa gen pwoblèm. Konnen. Lavi, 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 lavi a di men, lavi a di. M konnen men, se ou ki bòs w ap pale pou lavi di e mwen. A nan sans mwayen, mwayen non. Pwoblèm. Ou konnen, pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Mwen menm tou, m gen pwoblèm pa m, m pa di w. E kòman bagay pitit fi w la te fini ak nèg la? Kòman sa te fini? M son gwo kou. Sa k pase? Di m non. Di yon ti bagay? M ap koute w. Ou konnen paske se mwen ou te pèdi madanm ou oubyen pitit? Wi, mennaj mwen. Mennaj ou? E si se pa mwen, si se pa mwen, sa vle di si se yon lòt moun menm jan avè w, m pèdi pitit fi m nan tou. Talè, talè. E ou di m si se pa ou? Sa vle di mwen menm, sa vle di m pa mete m nan kad ou. Men sa vle di si m te nan kad ou, se te menm mwen, sa vle di menm ou, menm mwen menm. M pèdi. Men, talè, talè, talè. Ou di m, ou paske ou pa menm kad ansanm avè m, ou pa pèdi. Men sa vle di, moun yo ki fè sa konn ou, e ou menm ou konn moun yo ki fè sa tou. Sa w poze yon bèl kesyon la. Ou gen lèspri. Non, se pa lèspri, paske ou pa ka di m yon bagay konsa, m pa te ka poze yon kesyon konsa. Sa vle di sa pwouve m, ou menm avèk nèg yo, nou ka pa byen vrèman. Bon, gen lè timoun nan pa fè bri lakay la konsa wi. Monchè, tout la m kite anndan. Wi. Sa vle di ou menm ak moun yo, nou ka pa alèz vrèman, men nou gon lyen kanmenm. Ban m di w ti bagay. Ou pèdi madanm ou? Wi. Mennaj ou? Wi, m te di w sa deja, jis se ou ki te prete m kòb. Ok. Kisa w konte fè? Yo gade. M gentan wè sa w gen, ou pa menm bezwen pale. M gentan wè sa w gen, mwen, e, misyon pa m, se ba nèg kòb. Men 1000 goud. Ou ban m kòb m fimen la. Oh. Ou poko ban m kenn a mastè a non menn. Di mastè, nèg ki te panse a, men, ba miche sa. Di nèg, ti nèg ki te vèkse, ki te di bagay la, di se li ki ba w kòb jodi a. Sa w wè gen kòb vèt, kòb ayisyen, tout, kòb a tout peyi nèt ladan. Yo m pa ka rete anpil tande, m pa ka pale anpil. Yo m pa lo nèg. Konte fè? Paske, sa m konte fè a anpil. Wè mwen, m wè m ap mache la, m ap souri. Men m ka di w se de vizaj. Men, anndan kè m mwen konnen. Bon, kòm se yon kesyon poze m, ban m reponn ou. Monchè, sa m konte fè menm menm, m konte tire revanj pou mennaj mwen, paske sa pa ka pase konsa. Fò m ba nèg yo egzanp de sa yo fè a. Ou konprann? Rezon menm menm, bòs Kòk, e san dekoupe pawòl ou, rezon ki fè m tcheke w la menm menm, monchè m tcheke w, m konnen ou se yon gwo bòs nan katye a, ou konnen tout nèg, tout nèg rekonèt ou menm. Men m ta anvi konnen, èske ou pa gen yon, kòm m sot rantre nan sijè sa a deja, èske ou pa gen menm swa yon antèn, yon zanmi? E poukisa m te poze w kesyon kisa w vle fè a? Ah, ok. Monchè, kòm m fin di w sa m, m fin di w sa m vle fè kounye a ou menm kijan w konte ede m nan sa? Ou wè menm nèg ki tiye mennaj ou an, se menm yo menm nan kidnape pitit. Sa w di m la? Ki te kidnape pitit. Men se sa ki fè m di w, si m te nan menm kad ansanm avè w, si m te menm jan ansanm avè w, w t ap tiye pitit mwen. Paske yo konnen kiyès m ye tou, ki fè yo kite pitit mwen an vivan. Ou pa bezwen pale. Sèl bagay pou fè pou mwen, pou mèt. Mwen e pale, m ap pale, m pa gen anpil tan pou m pèdi. Men sa m ap ba w. Nèg yo. Yo pa nèg ki dou. Premyèman. Non, yon nèg pa t ka kidnapè m. M fè fas avèk nèg sa yo deja. M tire sou yonn nan yo. Li pa pran. Pa pran an sa se yon pwoblèm. Dezyèm lòt pwoblèm ki pi gwo pwoblèm nan ankò, li disparèt sou mwen. Ou fin pale. Sa vle di ou menm ki pral anfas nèg sa yo. Epi vit yo de m kwè. M kwè yo de. Pafwa gen yonn ki toujou, ki renmen met vès. Ay te toujou met vès epi bon. Men ki kote w panse m ka jwenn nèg yo menm menm? Wi sa gen, sa gen. Yo ou konprann sa m di w la men. Nenpòt piti k ap ba w pwoblèm vin rele nou. E wè sa w di la, ou pa wè ou gentan fin jere m deja, vin di m ou gen kòb a tout peyi nan sa. E sa k fè m pa pran nan men w, ou konn sa k nan deja. Ya. Enben ok. Yo! Ou di m si m gen moun k ap anmède m? Tcheke nou, ou konn sa nou ye deja. Kèt. Enben ok. Hey! Piti a gen tout valè kòb sa nan valiz ey. Shit. Fò n ta fon jan m wè mastè. Mwen tcheke misye papa. Lokal a nèg yo. Kòmsi èske ou pa konn. Nèg yo pa gen lokal fiks. Ou pa konn kote yo konn abitye bwè, kote yo abitye chita. Li pa fasil, li pa fasil. Nèg sa yo pa chita. E nèg yo malen. Avan m resi jwenn nèg sa yo, anba redi. Nèg yo malen. Ou ka wè yo jodi a isi a, ou ka jwenn yo isi a. Jou chans ou menm, si w fon soti. Si w soti, m di w wi. Pou al chache enfòmasyon de nèg sa yo, paske ou pa ka rive sou nèg sa yo senp. A ti pitit a gen l ap fè bri konsa anndan la. Li refè gentan twò refè. Sa vle di si ke ou pral nan jwe ansanm avèk nèg sa yo ou k ap viktim ankò. E menm ou w ap pèdi vi w. Paske, fè m konfyans, mwen, m ap vanje. Monchè, fè tèt ou konfyans, mwen menm, m la, bon, kòm ou gentan fè ti kinò la, se vanje ou pral vanje. M fè tèt mwen konfyans, m ap vanje. Men mwen menm, pou pitit fi m nan, m oblije ba w enfòmasyon sou sa yo pou m di w men kòman nèg yo ye, men Men ou ka konn non nèg yo. Nèg sa yo pa, m konn non nèg sa yo baz. Li pa fasil. Ou pa konn lokal kote konn bloke. Li pa fasil, men pou bò zòn dèyè, pa dèyè kote m nan non, lè w fin kite dèyè anba nèt. Ok. Ou di m, i gen youn ki toujou renmen mete vès sou li. Vès. Apre sa, gon lòt nèg. A di trè senp, trè senp. Li pa, yo toujou ansanm, li pa fasil. Li pa fasil. Tankou si yo gon. Men èske kòmsi ou pa ka ban m tay yonn nan nèg yo oubyen? Gen youn ki pi kout epi lòt la mens. Men a vle di toujou gon linèt nwa. Tou le de met linèt, men gen youn ki pi vit renmen met linèt, ti mens lan. Li ki pi wo, lòt kout la. Yon mens ki wo, yon lòt ki kout. Kout la toujou met vès. Toujou met vès. Bòskòk, monchè, m ap wè ankò, m ap ba w nouvèl. Pa rive senp. Bòskòk, m di w m ap ba w nouvèl. Monchè, se kote w la m t ap rive, m ap tou retounen lakay mwen, m gen kèk bagay pou m jere. Antouka, m ap rive sou nèg yo. Pa gen pwoblèm. Ou pèdi yonn, w ap pèdi lòt la. Ou panse se yon bagay ki fasil. Mwen ki bay vag la, li mechan, mechan. Adje. Lage, lage, lage la jwèt. Yo. Mon frè. Kòmsi w konnen mwen yo la menm? M konnen depi w rele m sa ki gen pi wè. Ou sonje piti a? Piti ki te ban nou ti grimèl la menn. Li te di nou fò nou jere la. Ah, m wè kiyès. Piti sa, oh, sa k gen. Bon, m konnen misye kite zòn nan, m pa wè ankò menm non. Misye vin rich wi papa, m pa konn kòman misye fè. Rich? M sot kwaze a misye la menm. Sa w di la menm rich? Kote misye ap pase pi rich sa? Misye. Manman misye yon malere li ye wi. Ki kòb misye gen? Monchè, daprè nouvèl m pran, manman misye mouri. Yo! Oh! E pa de kòb misye pa gen non menn. Ooh! Sa w di ankò manman l mouri? Misye gen tout kalite kòb nan valiz li. Misye la gon. Kanmenm, e sèl sa pou ki ta fè l gon ti kòb sèlman. Misye la gon mwayen nan men. Sèl sa wi, sèl sa ki ta pou fè l gon ti kòb sèlman. Misye la gon mwayen nan men pou mwen. Li tiye manman l. Yo. Jan sa te bon. Men sa misye voye pou papa. Kenbe sa nan men w. Kòb sa sanble yon kòb san menm. Antoulèka, nou deja nan san nou nan san nèt. N ap boule san menm. Nou deja nan san nou nan san nèt menm. Enben, men papa, kenbe sa nan men w. Kòm te razè. Misye voye sa pou ou. Kòm te razè m pran l men. Men. Pou sa misye nou fè piti sa men li ban nou kòb. Piti a bon jan rich la papa. Pou sa nou fè piti sa nou fè. Lavi sa mesye. E m pale a misye m di misye nenpòt nèg ki konprann pou ki bèy bri n ap pull up sou li. Ou konnen, enben yo, sa n ap fè, mwen boule may boule ki nan m nan la. Mwen ban may achte. Mwen, ou wè m gentan sou frèch la, se gaye m ap gaye la se. Ban mwen pran krèm anba la pito papa. Bòzè. May fimen toujou papa konsa. Ladann. Sa di m pral gade pou kò m. Monchè, ou pa bezwen fache de sa, men m panse m te ka al avè w, sa pa Monchè, non, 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 bebe. Ah non. Ou pa bezwen al avè m. M panse m te ka al ansanm avè w, m te konnen kòman bagay la ka pase, men m te ka manmi w tou. Wi, men, ou pa bezwen enkyete w pou sa. M di m prale pou kò m, m pral konnen sa k fè, sa k tiye manman m. Fò m konnen sa k tiye manman m, wi, men. Fò m konnen. Pandan w di sa la, m sonje la. Mesye, mesye, men se pa kounye a pou chonje sa, paske men lè a pase, men si m bon, si m te ka al ansanm avè w. Sa pou pa byen enkyete w cheri. Rete la w pa byen mache. Ebyen ok, dakò, ann fè yon bagay. Mwen m ap prale, lè m vini m a di w sa k pase. Oh! Pa fè sa cheri, pa fè sa, pa fè sa. Ou pa bezwen ale menm, pa ale, pa ale. Men cheri ou di m se yon kriz ki tiye manman w. Yon kriz pa te ka tiye san pa t genyen. Men, sa ka rive bon tan cheri. Pandan w di sa la, si m vle la, e pa si m vle non. Ti di w ou ka wè la m tonbe pip la m mouri. Ay, Depi w ap viv, w ap toujou jwenn sa nan lavi w, konprann? Depi w ap viv cheri. Men cheri, m konnen, men pou m pa ka wè w tonbe pip pou mwen pou m rete m ap gad sa konsa, m panse m te ka gen yon ide. Jou sa m pral fè bouje. M pral achte yon bib pou ou ansanm avèk yon bagay, kwè legliz, m pa nan bagay bon. Legliz? M pa vle envite w nan bagay konsa cheri. Ok, dakò cheri. An pasan, e kòman w te fè gen lajan? Sa fè m te gen kòb, ban mwen. M te gen kòb. Se pa konsa m rete pou m gen kòb non. Se yon rèv grann mwen ban m nan dòmi. Ou konprann? Grann nan. Grann nan ban m nan dòmi epi m rete konsa epi li di m jwe tèl bout. Epi lè m jwe l vre, m fè l. Men cheri, grann ou pa ka di w yon rèv epi ou pa reflechi vre non. M panse sa te ka fè m renmen w wi. Oh! Pa met sa nan tèt ou, cheri, pa met sa nan tèt ou. Grann ou, grann ou ba w yon boul. Mesye, men espedisyon mache tout jan. Ki mouri ankò? Sa pa t ka rive, cheri. Men espedisyon mache tout jan. Bebe, ou wè, depi w ap viv, w ap toujou jwenn sa nan lavi. Depi w ap viv, fò w mouri. Si w wè, si w wè manman m mouri, sèke li t ap viv. Si li pa t ap viv, li pa t janm mouri. Sa pou w met nan tèt ou, cheri. Ou pa byen enkyete w de manman m. Bon, tann la. An pasan, e, tann, kòman sè w la ye? Sè w la, wi. Kòman l ye? Ah, ok, cheri. M panse w pa t ap mande m pou li. Li pa twò mal. Non, fò m mande w. M t ap pale de. Fò m mande w. Li t ap pale avè m lòt jou, li te mande m pou li. Ah, ou konnen m ap pale. Ebyen, ok, cheri, dakò. Mwa. Dakò, cheri. Ya, m fè sa la, m bay fon ti, konnen m fè fon ti koze la. Dakò. Dakò. Sa cheri mwen gen ki ap poze tout kesyon sa yo, ou pral lakay mwen. Sa bebe gen la, hein? Fò m fon jan pou m pale ansanm avè manzè, m fè manzè bliye sa, men oh, mwen sa ap rantre lwen nan dosye yo, man. Monchè, fò m fon jan. Fò m vire dèyè la pou m wè sa m ka jwenn. Non, m pa konprann. M pa konprann. Sa m santi la, sa m santi, m santi tankou m santi manman m pre, m santi manman m vle m. Kèt. M kanpe la pito. M kanpe la pou veye manman m. Kisa k pase la? Oh, gen solèy. Ah, bon, Letènèl, waw! Gad yon vi non, Letènèl. M ap pran chimen nan levanjil, bon, li pa chwazi asepte, bon, poukisa, mezanmi? Men li pa egziste byen, m vle wè pou li. Bon, papa, petèt se lavi, paske tout sa k fèt, se pa pou yon byen, pou yon mal. Men, bon, m ap kontinye fè, m ap kontinye fè travay, ou konprann, paske yo ban m fè. M ap. Oh. Mezanmi, mezanmi. Yo, ou konnen m menm. Non, frè, m pa prese pou retounen. So, oh, ou kòman ay konsa, frè? Vin fon ti chita, vin fon ti chita pou nou pale, vin fon ti chita pou nou pale. Yo, lage m, papa. Fon ti chita pou nou pale, monchè. M p ap chita. Fon ti chita, monchè. Oh. Ah, monchè, yo, pa kite e bay bwè pou tou ale. Fon ti chita, fon ti chita, fon ti chita, fon ti chita. Fon ka fon ti pale, monchè, pa fon ti pale, fon ti pale, fon ti pale. Yo, frè, mwen se frè Filostin. Yo, ou aksepte Kris deja, menm? Aksepte Kris ou di la, wi, papa. So, bon, e poukisa ou bwè konsa, man? Ou bwè anpil, poukisa, man? Ah, wow. Fò fon jan pou sove lavi ou, man. Poukisa ou bwè? Gen lè ou menm fimen tou. Timoun piti, manje kann. Alkòl la ki gen nan yo, papa. Ah, pa panse l konsa, frè m. Yo, esansyèl la, èske ou aksepte Kris deja? M pa kwè nèg sa pale la, papa. Yo. Men, so, a vle di depi lè w tou piti, paran w pa janm pale w de bagay sa yo menm. Kòman w leve di m, kòman yo rele manman w avan tou? Paran w, bagay sa yo. Mete yon ti esplikasyon de ou tou piti. Chita monchè, bon ou pa ka kanpe monchè. M se yon chimè. Oh chimè, ah non mezanmi wè. Yo. Men tout sa yo fò fon jan pou sove lavi w. Men ou pa ka touse tout jounen pou bwè bay sa yo, fè tèt ou ap plede branle, sa pa bon. Yo. Wè men w ap pale men ou pa menm ka kanpe byen frè. Ey vann sa pou mèt pran kòb la wi. Mezanmi. Vini mwen, oh sa w ap fè konsa frè. Chita monchè nou poko fin pale, chita, chita. Yo lage m papa. Chita men. Vini chita, chita monchè, vini oh. Yo, banm telefòn mwen. Yo, ale menm, kouri nèg. bwè, frè. Tann bwè, frè. Maten m te menm la nan lari a, tan m ta di w mwen yon efò m ap pran. A chak fwa m eseye preche levanjil la, bon, bagay m arive kwè m bagay sa. Bon, m ap kontinye fè travay, bon, m fè bagay. Anfòm? Men, dat ou soti kounye a w rantre? Kòman sa? M wè w fè sa la lontan cheri. M gon bagay pou m di w pa la sa. Pa di m. M pa renmen apatman sa ankò. M te sispèk se sa w ta pral di m. W ap gade kay la lontan la. M wè gon jan w ap gade. Wi, m ta pral di w sa tou. M pa twò renmen. M pa renmen. Ebyen sa n ap fè? N ap jwenn yon lòt moun li epi apre sa n ap achte yon lòt. Cheri, vann. Sa w bon etone konsa? Bon, m gen kòb cheri m bay nan vann kay, m fin achte m vann ankò. Ah, paske w gen kòb, ou pa ka vann kay la, ke w kite l la pou l ap kraze. Pito m kite l kanpe, lè m vle m fon ti parèt, m pa nan vann kay mwen. M p ap vann, m p ap fè bagay konsa ankò. Ebyen, nou kanpe deyò a lontan la, nou fòs antre.